Byenvini tout moun sou chanèl pa w la ki se Jere Sante m. Jodi an la nou vin avèk yon lòt videyo pou nou pandan ke semèn ki te pase yo nou te pale w de byenfè jenjanm sou sante w, byenfè tamaren. Jodi a la nou vin avèk yon lòt plant pou ou ki se safran. Nou tout konn safran, nou konn itilize l deja, men poukisa w itilize l, ki enpòtans li genyen sou sante w, e lè w itilize l kisa l pral fè pou ou de bon? Kisa safran an ye li menm? Safran an se yon plant awomatik e medisinal. Lè m di plant awomatik la, sa vle di yon plant ki santi bon, ki bay bòn odè nan nen nou. Lè nou konsome l, nou mete l nan manje nou fè, kèlkeswa sa nou fè avè l, li bay bòn odè. Lè m di se yon plant medisinal, sa vle di yon plant ki ka ede nou lè nou gen yon bagay k ap fè nou mal, li kapab soulaje nou avèk doulè, lòt pwoblèm, eksetera. Kounye a, an nou gade ansanm enpòtans safran genyen sou sante nou. Safran an li menm premye bagay li fè, li ede nou avèk dijestyon, li ede nou gen yon bòn dijestyon. Sitou avèk grès yo, lè nou konsome anpil grès, li ede nou dijere pi byen, tankou li pwoteje pawa estoma a. Estoma ou konnen depi gen anpil grès ou toujou gen pwoblèm pou dijere, ou toujou santi gen refli kòmsi grès yo ap remonte sou estoma w. Donk lè w konsome safran li menm li ede w a dijere grès sa yo, yo menm ki rete sou estoma w. Dezyèm pwopriyete safran genyen, li se yon antibakteri sitou pou milye estoma a. Li konbat bakteri sa ki nan estoma a ki rele H. pylori ki se Helicobacter pylori. E bakteri sa se li menm ki souvan koze sa nou rele ilsè estoma a. Donk safran li menm li gen kapasite pou li elimine, pou l lite kont bakteri sa a. E sa k fè yo di safran li menm li se yon antibakteri, li ede nou kont ilsè estoma. Lòt bagay ankò safran an fè li menm, li lite kont akne. Lè m di akne nou tout konnen, tach nwa, e kèlkeswa pwoblèm ou gen nan po w, lè w gen gwo tach nwa, lè w gen bouton k ap leve sou ou, safran li menm li kapab ede w paske l gen de pwopriyete antiseptik e anti-enflamatwa. Li ede nou avèk grès e li ede nou avèk tach nwa tou. Donk ou menm po w toujou ap fè grès, ou wè w toujou ap gen bouton, ou wè toujou gen tach ap leve sou ou, safran se yon eleman ki kapab ede w avèk pwoblèm sa yo. Lòt bagay ankò safran an fè, li bon pou depresyon, pwoblèm anksyete, lè moun nan toujou nève, li toujou strese, tout sa w fè pa bon pou moun nan, li toujou sur les nerfs, sa vle di moun nan toujou prèt pou l gaye. Ou menm ki marye, mari w nan kay la, ou wè mwend sa w fè, tout sa w fè pa bon pou li, li toujou fache, li toujou nève sou ou. Donk, met yon ti safran nan manje a, ba l ti safran li, e safran ap ka ede w jere sitiyasyon sa. M espere w ap fè sa, paske safran li menm li kapab ede w kont tout sitiyasyon stresan, kont anksyete, kont depresyon, eksetera. Lòt bagay ankò safran fè ki trè bon pou kò nou e pou bon fonksyonman òganis nou, li diminye movèz kolestewòl nou gen nan san nou. Sa vle di nou konnen gen bon kolestewòl, gen movèz kolestewòl. Movèz kolestewòl la se sa ki pral ba nou maladi an, sa nou rele ipèkolestewolemi an. Donk lè nou gen twòp grès nan kò nou, se pa kolestewòl nou fè, men se ipèkolestewolemi. To de grès la li ogmante nan kò nou, se pa lòt bagay, se movèz kolestewòl la ki koz li. Men safran an li menm li gen kapasite pou l diminye, pou l redui to de movèz kolestewòl nou gen nan san nou. Ou wè ou gen enterè pou konsome safran paske lòske w gen yon to de kolestewòl ki twò wo, li ka ba w anpil lòt pwoblèm, li ka vin ba w pwoblèm kè, li ka ba w anpil lòt pwoblèm, eksetera. Ok, yon lòt gwo tonton pwopriyete safran an genyen ankò, li ede nou kenbe fwa nou an bòn sante, li ede fwa a kont abi dalkòl, moun k ap pede pran alkòl san rete. Ou konnen fwa a se ògàn ki plis frape, e moun k ap pede pran alkòl, moun k ap pede fimen yo, li menm li ede fwa a genyen yon kapasite anplis pou ede nou kont pwoblèm sa yo. Donk, m pa ankouraje nou fimen, m pa ankouraje nou bwè alkòl, men toutfwa ou ka evite sa l ap pi bon, men li menm e safran lè w konsome l, li ede fwa a frape pi rapid. E anplis tou li ede nou avèk efè segondè kèk medikaman. Ok, safran li menm li ede nou rete konsantre, li stimile kapasite kognitiv nou, sitou lakay timoun yo, li pèmèt nou genyen bòn memwa. Lakay timoun yo, lè w wè timoun nan li menm ou wè l pa ka aprann, ou di l yon bagay kounye a l al bliye, l al lekòl, ou wè anyen pa mache. Donk mete safran nan alimantasyon timoun nan. Ba l safran, mete safran nan manje, mete l nan epis, mete l nan kèlkeswa sa w ap fè pou w manje, depi sa p ap deranje, ou kapab enkli. enkli safran ladan l, paske safran li menm li ka ede w gen yon bòn memwa. Pa joure timoun yo, pa bat yo, men swiv Jere Sante m pou w ka konnen kisa w dwe fè pou timoun nan ou wè ki pa ka aprann lekòl, ki pa ka fè sesi, ki pa ka fè sela. Men yon lòt gwo tonton bagay safran an fè ankò, li ede nou megri, li ede nou pèdi pwa, li ede kò a brile plis kalori ke posib. Donk ou menm ki obèz, sa vle di ou gwo, men gwosè vant ou, ou plen grès nan po w, jodi a m vin di w, enkli safran nan alimantasyon w, manje safran, l ap ede w. Menm si w konnen w al nan sal de spò, w al nan gym oubyen ou fè aktivite fizik, ou kouri, men manje safran paske safran li menm li gen pwopriyete pou l ede w brile kèk kalori, pou l ede w boule grès ki nan kò w, k ap fè men gwosè vant ou sa, men gwosè ponyèt ou, ou pa ka fè anyen. Donk, manje safran pou retire anpil grès. Lòt gwo tonton koze a ankò ki toujou bay anpil pwoblèm, ki koz anpil moun mouri deja, e majorite plant yo aji sou li, se pwoblèm kansè. Safran li menm, li se yon anti-kansè, li ede nou avèk pwoblèm kansè, li ede nou prevni l an swa. Donk, ou ka itilize safran paske safran li menm li pral anpeche miltiplikasyon selil kanserez yo, menm jan jenjanm fè l, menm jan tamaren fè l, menm jan anpil lòt plant fè l. Sa vle di prèske tout plant yo ede nou avèk pwoblèm kansè. Nou konnen pwoblèm kansè li menm li se yon bagay ki mòtèl toutfwa ou dekouvri l twò ta, men nou konnen prévenir mieux vaut que guérir. Depi kounye a, manje sa yo, manje tout plant sa yo, itilize yo nan alimantasyon nou konsa pou nou kapab evite pwoblèm kansè san nou pa rann kont n ap manje yo, men n ap evite pwoblèm sa a san nou pa konnen si se sa n ap fè. Safran li menm li aji tou kont doulè kòm yon analjezik, li aji kont doulè, sitou lè w gen vant fè mal, doulè règ yo, li aji kont pwoblèm dantè tou. Si w gen dan fè mal, ou gen jansiv ou k ap fè w mal, safran li menm li kapab ede nou gras avèk pwopriyete analjezik li genyen. Donk nou menm medam yo ki toujou gen pwoblèm règ chak mwa, ki toujou gen gwo vant fè mal, safran li menm li kapab ede nou paske li gen yon pwopriyete relaksan, li pral relakse misk yo, konsa n ap gen mwens doulè si nou konsome l. Ok, ki divès fason nou ka itilize safran, kòman nou ka pran l, kisa nou ka fè ansanm avèk safran? Premye bagay nou konnen nou fè avèk safran, sitou an matyè de kwizin, nou konnen se yon plant pa rapò avèk koulè li, odè li, nou itilize l anpil nan kwizin. Nou toujou itilize l nan epis, nou blende l, nou pile l pou nou mete nan manje. Konsa tou, nou konn rache li, mete nan manje a konsa konsa. E anplis, nou konn itilize l sou fòm de poud tou. E gen lòt kote yo itilize l, manje a fin kwit, epi yo mete safran sou manje a an poud konsa. Konsa tou, gen moun ki itilize safran nan plas magi, yo pa manje magi, yo itilize safran pou sa. Donk, se yon plant ki genyen plizyè itilizasyon ki kapab ede nou. Lòt fason ankò nou itilize safran, nou konn pase l sou po nou, paske nou te di sa nan videyo a. Kote ke si ou genyen po w ki gen tach nwa, po w k ap dekale, ou gen egzema, ou gen lòt pwoblèm nan po w tou, ou kapab itilize safran an, ou graje l, epi ou pase l, ou itilize dlo a oubyen avèk pay la, ou pase l sou po w kote ki afekte a, kote ou konnen ou gen egzema, ou gen tach la, ou pase l sou li. Konsa tou, m konnen gen moun ki itilize safran pou yo mete nan krèm pou yo sèvi. Wi, ou ka itilize l si w ap itilize yon krèm, tankou ou di konsa w ap sèvi avèk yon krèm kawòt, e pe enpòt krèm nan. Yon krèm, yon krèm, yon sèl krèm. Ou itilize safran an, ou vide l ladan l. Ou vide l ladan l. Men, lè n ap itilize plizyè krèm, plizyè krèm ki ka dekale po nou epi nou mete safran an ladan l, la gen yon pwoblèm. Lè sa a, lè w itilize safran epi w itilize plizyè krèm konsa, non sèlman w ap santi gen efè ki fèt pi rapid, men konsa tou, w ap bay po a pwoblèm, w ap degrade tout pati dèm nan nèt. Donk, lè w gen yon pwoblèm, w al lopital, w ap gen difikilte pou yo ta fè sa ki esansyèl pou ou. Sitou si w ta blese, ou ta fè yon aksidan, l ap difisil pou yo ta koud ou, pou yo ta ba w swen ki esansyèl. Donk, m konseye nou itilize safran pou pwoblèm po, men pa itilize l pou nou mete nan plizyè krèm alafwa, paske non sèlman l ap vin pèmèt depigmantasyon an fèt pi rapid pa rapò avèk pwodui chimik ki nan lòt krèm n ap itilize yo, l ap vin ba nou pwoblèm lè nou gen, lè n al lopital, jan m sot di nou an, n ap gen difikilte pou yon enfimyè oubyen yon medsen entèveni pou nou. E kòm nou ka remake nan jou sa yo, Jere Sante m pote yon seri sijè pou nou ki prèske sanble, men pa gade sa, pito gade aspè. respè, gade enpòtans chak grenn fwi, chak grenn legim, chak grenn bagay nou vin pale avè w, gade enpòtans yo genyen sou sante w. Sa ka rive gen yon byenfè nou di w ou jwenn nan tèl plant ki komen avèk yon lòt plant. Wi, paske tout plant yo, yo menm yo enpòtan. Lè nou fè yon kolabo, nou itilize yo. Menm jan m toujou di, nou fè divèsifikasyon, nou itilize tamaren semèn sa a, lòt semèn nou itilize jenjanm, nou itilize seriz, sa pral depan kèlkeswa plant la. Donk nou divèsifye yo, tout plant sa yo, e yo menm ki pral ede nou prevni anpil maladi, anplis tou ki pral ede nou konbat anpil lòt maladi nou gen deja. Donk gade aspè chak fwi nou vin pale w, pa gade de videyo yo ki sanble, paske ou konnen Jere Sante m li la pou l ede w jere sante w, li oblije antre nan tout ti detay nèt nèt, tout sa k ap bon pou sante w. Jodi an la mwen te kontan pou m te pale nou de plant sa a ki rele safran e anpil lòt kote yo rele l curcuma tou, nou gen dwa pa konnen l sou non sa a men li rele curcuma tou. Mwen te kontan pou m te pale nou de byenfè li genyen sou sante nou. M panse aprè videyo sa a, si ou menm ou pa t konn itilize safran nan manje oubyen lè w gen yon pwoblèm po w plen tach sou po w, ou pa konn itilize safran, m espere aprè videyo sa, ou pral konnen enpòtans safran, ou pral konnen lè w gen tèl tèl pwoblèm, ou kapab fè premye pa la avèk bagay ki natirèl, ou ka itilize safran ki pou ede w avèk anpil lòt pwoblèm ou konn ap gen, ou konn ap bay tèt ou pwoblèm. Jere Sante m kontan pou l pote sa yo pou nou, m swete ou pral pataje videyo sa san gad dèyè, jan m toujou di l, pataje l sou tout rezo sosyo yo pou ka envite yon lòt moun vin jere sante l, pou ka envite yon lòt moun vin konnen tout byenfè plant yo genyen sou sante l. Deja mèsi avèk tout moun ki pral pataje videyo yo, menm jan m toujou di w, meyè fason ou ka ede nou se lòske w pataje videyo a. Pandan w ap gad videyo a la, si w poko pataje, klike sou bouton pataj la, pataje kèlkeswa kote, pataje sou Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, kèlkeswa kote, pataje, pataje, pataje pou tout moun kapab konnen pou yo vin jere sante yo avèk Jere Sante m.